Si bandi yo vin la e pou malè yo. Lapolis kapab toujou pran yon moun pou li mennen yon envestigasyon sou li, pou l konn kiyès li ye, ki kote l soti, ki moun li ye. Se dwa e lapolis genyen pou l fè sa. Se yon dwa tou nenpòt sitwayen ki nan komin nan genyen, si l ta idantifye yon moun nan zòn nan li wè ki pa tèlman la, li ka toujou pale avèk li. Li fè otorite ki plase pou sa yo konnen sa, pou nou menm nou kapab rive a tan. Men moun ki ap vini yo, n ap chache byen idantifye yo pou okenn moun pa al viktim pou lòt moun. Donk jodi a tout moun konnen, anpil moun ap deplase, yo prale nan lòt komin pou chache yon ti kras sekirite. Sa ka rive nou resevwa de moun nou pa tèlman byen konnen yo. Nou konprann sa? Men meri a nou klè sou bagay sa. Ti bout tèren Gran Gwav la, se pou moun Gran Gwav li ye. Donk se la n ap rete, piga okenn moun deplase, tout moun rete lakay nou, bay sipò kote nou dwe bay sipò, e ke meri a, lajistis, lapolis ap fè travay li dwe fè yo. Donk kesyon moun k ap bay presyon, kesyon moun k ap di yo gen zam, mesaj k ap sikile, nou menm nou di moun yo sa, nou di tout moun Gran Gwav ret lakay yo tèt frèt. Pa pè, administrasyon kominal la, de konsè ak lajistis ak lapolis, ap fè tout sa yo konnen pou bandi yo rete nan wòl yo. E si bandi yo vin la e pou malè yo. Yo entèdi moun sikile nan komin nan san kat idantifikasyon nasyonal yo. Dezyèmman, yo entèdi tout moun k ap fete fèt anivèsè yo pete fe datifis. Ou te mèt polisye. Tout moun ki gen bwat de nwi, depi ou pa genyen patant, w ap fèmen jiskaske nou wè patant. Katriyèmman, tout moun ki genyen bwat de nwi, kounye a si ou gen patant, apati de 10 è, bwat de nwi yo dwe fèmen. Donk, fò lapolis gen kontwòl sa. Men sa le pli souvan. Senkyèm, yon fwa komisarya a gen arete a, tout moun gen arete a, si w pa vle fèmen l, n ap vin fèmen l. N ap vin fèmen l. N ap vin fè w fèmen l. Trè byen. Paske desizyon sa yo, yo pran pou yo pwoteje tout moun. Donk kounye a yon gwoup moun pa ka ouvè, gen yon gwoup moun ki fèmen. Senkyèmman, aktivite ti sourit yo, nou kanpe yo la jiska nouvèl òd. Poukisa? Paske aktivite sa yo, y ap envite anpil moun vin ladan yo. Ou pa tèlman byen konnen kiyès moun sa yo, ti sourit yo, nou kanpe yo. E polisye yo, jan n te di anlè a, si ou pa gen kat idantifikasyon nasyonal, yo gen responsabilite yo menm pou yo kondwi w nan komisarya a jiskaske yo chache konnen ki moun ou ye. Nan kominike meri a, moun ki ap afème moun kay yo oubyen moun moun ap desann lakay yo, moun sa yo, meri a mande pou yo pase. Si w ap afème moun nan kay, fò w vin avèk pyès pa w, fò w vin avèk pyès moun nan. Sa ka rive se yon moun ki kouri, ki pa gen pyès, yo konprann sa. E gen yon fòm nou dwe pase nan meri a. N ap ranpli, meri a pa genyen yon santim lesko yo mande pou sa. Se sèlman nou bezwen konnen pou n di kominote a, a gen, ou gen entèl ki lakay ou, men kiyès li ye, men kiyès li pa ye. Nan ka moun sa a, yon moun ta afème yon moun kay, ou pa konnen moun nan, ou pa pase di sa nan meri a, si yo ta vin arete moun sa a nan zak malonnèt, kòm moun ki nan zafè pa bon, w ap sibi menm sò ak moun nan. Depi e moun yo vin ande, y ap arete tout. Pou ka bay nan ki konivans ou ye avèk moun sa ki fè moun sa ou pa t fè administrasyon kominal la konnen li lakay ou. Nou swete tout moun jwe grenn zèl 4 pa nou. Enfòme lapolis, lameri, lajistis, kazèk yo, asèk yo, notab yo, e chak fwa li nesesè. Tout enfòmasyon nou genyen, pataje yo. E dezyèm bagay, nou ap di tout moun, tout moun ret lakay yo, tèt frèt. Rete lakay nou, tèt frèt, ouvè biznis nou, rete nan aktivite nou, paske komin nan se pou nou l ye, se la n ap viv, Nou pa bezwen kouri. Nou p ap kite l bay pèsonn. Epi nou remèsye tout moun ki t ap swiv nou, nou remèsye tout responsab NPI yo pou gwo travay y ap fè nan kominote a. Nou swete tout moun kenbe la, pa lage.